Menm jan sa pou nou, sa depan de kilè e ki kote w ap koute nou nan mond lan. Mezanmi, koute, pran ti chèz ba w vin tande. Bon, mezanmi, jodi a li vrèman enpòtan pou ke nou menm nou rantre lakay ou avèk pi grand e pi bèl konpetisyon seleksyon ayisyèn nan li menm li jwe deja, ki se Koup di Mond 1974 la. Avan menm ke nou vini avèk detay yo pou ou, n ap mande w ou menm ki poko abòne w avèk chanèl Tout Sòs News lan, kouri al fè sa. Senp kòm bonjou, fasil kòm delo a bwa. Klike sou abòne, l ap ba ou klòch la, ou prale sou klòch la, ebyen w ap jwenn pèsonalize avèk tout, w ap retire l sou pèsonalize, w ap klike sou tout. Konsa ke tout dènye videyo yo ap rantre lakay ou. Alò, fòk nou di w ke akote de Desalin ki te renmen koulè nwa e wouj la, ebyen, Papa Dòk e Baby Dòk, yo menm, yo te vrèman alakoutime adore koulè nwa e wouj la. Donk, rezon sa k pèmèt Ayiti nan tan sa, li tou degaje l kou mèt Janjak, li jwe avèk koulè nwa e wouj li sou do l. Toutafè, e jan ke ou konnen l la, ebyen enfòmasyon yo menm yo anpil, e nou pral egzakteman ba w kèlke detay an gwo, sa vle di sou prelid konpetisyon sa ki te jwe an, ke Ayiti li menm li te patisipe a, men nou pral chita egzakteman ansanm avèk ou sou poul e peyi an li menm li te ye, piske e prensipal okipasyon nou se egzakteman nan ki poul Ayiti te ye, diferant ekip lan, epi kòman match yo yo menm yo te dewoule pou seleksyon ayisyèn nou an e grenadye nou an yo. Mezanmi, pli de pè ke le mal, se ke kounye a nou tout kapab al gade match Ayiti li menm li te jwe, videyo match Ayiti te jwe nan Mondyal 1974 lan, e sou Tout Sòs News TV. Men ke moute sou Facebook lan, epi al sou Tout Sòs News TV an, epi w ap kapab gade tou le 3 match Ayiti li menm ke l te jwe nan Mondyal 1974 la. Donk, se sa k fè nou presize pou ou, se 3 grenn match sa yo Ayiti te jwe, piske li te gentan elimine nan premye tou konpetisyon sila a. Avan menm ke nou vini avèk tout non e prenon jwè ki te seleksyone pou, ebyen, konpetisyon an e pou yo t al jwe Koup di Mond 1974 la, ebyen, nou vle la vini egzakteman anndan, e m kapab di nannan koze an, ki se Koup di Mond 1974 la, pou ke nou vin fè w konnen kòman e kijan konpetisyon an li menm li te kòmanse vin sou pye, li te kòmanse vin sou pye, asavwa nou sinome l dizyèm, e m kapab di edisyon Koup di Mond ki te fèt nan lane 1974 la. Jan ke nou di li an, madam, mesye, ebyen, nou kapab di Koup di Mond 1974 la, ebyen, li te fèt nan peyi Lalmay de Lwès. Rezon k fè nou di w Lalmay de Lwès, nou byen presize pou ou, se paske dan le tan te gen Lalmay de Lès e te gen Lalmay de Lwès. Ebyen, li menm, Koup di Mond nan, li te fèt egzakteman nan zòn Lalmay de Lwès la. E Ayiti, li menm, patisipasyon l, li te pèmèt li rive nan Koup di Mond nan an rezon de kisa? Se paske Ayiti te reprezante zòn Konkakaf la, jan ke nou tout konnen l lan, asavwa yon tounwa egzagonal ki te fèt nan kapital la, ki se Pòtoprens, nan otòn 1973. Donk, rezon sa Ayiti te chanpyon, li pèmèt li jwenn, ebyen, plas li sou, e m kapab di, Meksik. Donk, yo te fè chwa, yo te fè chwa de Ayiti pito pou ke li t al patisipe li lis ekip ki te genyen, m kapab di la, nan zòn, alò, lis ekip ki te gentan genyen nan koup di mond lan, Ayiti te rive an 16èm pozisyon anndan koup di mond lan. Lè nou di an 16èm pozisyon, sa vle di Ayiti te fini an dènye. Nou kapab di la, se ekip ki te pran pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo imilyasyon e poukwa pa desepsyon lan mondyal sa. Men, sa ki enpòtan pou nou menm, se ke nou pral chita egzakteman sou dosye Ayiti an, paske patisipe lan yon koup di mond, se pa yon mens afè ke li menm li rive ye. Nou prè pou ke nou vrèman byen presize pou ou, ou menm ki se abòne chanèl nou an, ki se chanèl Tout Sòs News lan, ebyen kòman Ayiti li menm, si l te vle, li te ka mache avèk yon panye poul pote gòl. Ayiti jwe 3 match anndan mondyal sa a e m kapab di se 3 move match ke Ayiti li menm li jwe. Youn nan bagay ke nou mete aksan sou li, se ke nou wè mesye yo te gen devouman, piske prestasyon ke yo te bay sou teren e nan videyo ke nou menm nou genyen yo, se ke mesye yo montre w anvi genyen an, li te make nan vizaj yo, se tankou lè Desalin li menm li te vle goumen avèk blan pou ke li te mete mesye yo deyò. Bon, byen antandi ke nou pa la, ann chita anndan foutbòl la pou ke nou fè w konprann kisa ki vrèman prensipal motivasyon nou anndan konpetisyon an pou Ayiti. Ayiti te jwe avèk Lajantin, m kapab di ki se twazyèm match li te jwe, ebyen Ayiti pran 4 a 1 nan men ekip Ajantin nan. E gòl sa li menm, li te make egzakteman pa mesye Emmanuel Sanon. Li pran, ki se te, m kapab di la, dezyèm match li. Ou wè nou byen sòti pou ou, nou sòti nan twazyèm match Ayiti jwe an. Epi pou n ale nan dezyèm nan, epi pou n al tonbe nan gwo lo a. Pou n al tonbe nan gwo lo a. Donk, wi, e nou kapab di dezyèm match li te jwe a, jwe avèk Lapolòy. Ayiti pran 7-0. Donk, m pa bezwen di w, ou gentan sou 11 gòl. E si memwa m pa fè m defo, li pran 4 nan men Lajantin, ebyen li bay yon sèl grenn, li pran 7 nan men Lapolòy ke li pa bay ditou. Li gentan sou 11 gòl li ankese. E match li, premye match li an, li jwe l avèk Litali, e nou kapab di se la bagay la li menm li te vrèman chofe. Sa k fè ke li te chofe? Se paske Ayiti ki te rive pran 3 gòl nan men Litali, se ke li make grenn pa l la li menm anvan sou Litali. E tou, se pa nèke make l epi tankou m ta di w la li ankese, li vrèman brase boul jan ke pou l brase l la avan menm ke mesye yo menm yo te rive mete 3 grenn pa yo a, ebyen anndan filè ekip ayisyèn nan. Pou n rive la ansanm avèk ou, se pou n kapab rive sou mesye Henry Francillon, yon ekselan disim pòtye ke nou menm nou te genyen nan tan sa a. Misye, m kapab di la pou mwen, ki te vrèman fò. E pa bliye, lè yon nèg tankou m ap di w ke yon pòtye fò, kit ou vle l ou pa vle l, ebyen fòk ou kapab konnen ke pòtye sa li menm li fò vre. Rezon, nou pa janm di sa ke nou menm nou pa konnen sou chanèl Tout Sòs News la. Wi, misye tèlman retire boul pou ekip ayisyèn nan, se tankou m ta di w la, ou ta di s on nèg ki te vin jwe avèk lwa lan tèt li. Men, madanm, mesye, malerezman, piske se toujou menm pwoblèm yo ki toujou poze, se ke toujou manke preparasyon, manke ankadreman, ebyen nou menm, nou pa t vrèman a nivo pou ke nou te simonte pant lan, nou t ale egzakteman nan kawo a, nou pèdi tou le 3 match nou, ebyen ki pèmèt nou vin tonbe, nou fini nan konpetisyon an, m kapab di la an 16èm e dènyè plas anndan koup di mond sila. Fòk nou di w ke, ebyen, Koup di mond sa li menm, li te genyen nan poul A, e se 16 ekip jan m te di w li an, ebyen nan poul A li menm, li te genyen Almay de Lès e Almay de Lwès, sa vle di tou lè 2 Lalmay yo, yo te prezan piske dan le tan Lalmay te divize an 2 pati jan ke nou sot di w li la. E nan poul A jan nou di w li an, lè 2 Almay yo te la, Almay de Lès e Almay de Lwès. E Chili te lan poul A tou, Ostrali te konplete l fè katriyèm ekip ki te nan poul A. E nan poul B a, nou te genyen, nou kapab di la, Yougoslavi, Lebrezil, Ekòs, Zèr. Donk se pa Azèbadjan non, se Zèr nou byen di. E nan poul C a, Laoland, ou di mwens Peyiba si w vle l konsa, Laswèd, Boulgari, Irigwe. Mezanmi, fòk nou di w ke, ebyen, anndan koup di mond sa a, te gen 4 ekip nan zòn Amerik di Sid lan, ki se te Brezil, Ajantin, Irigwe, Chili, ki te al reprezante zòn Amerik di Sid la. E pou dènye poul lan, ki se poul D a, kote ke Ayiti li menm li te klase l lan, nou te gen nan poul sa a, Itali ki te nan poul lan, Ajantin te ladan l tou, Lapolòy te ladan l e Ayiti li menm li te la tou. Donk, se rezon sa ki pèmèt nou vini avèk dosye Koup di Mond 1974 la pou ou, se prensipalman pou ke nou al dekòtike ansanm avèk ou e patisipasyon Ayiti an, ki se grenadye nou yo, ke nou menm nou renmen anpil, e poukwa pa nou pap janm sispann renmen l quand il s'agit de football, tout moun se kote gòl, kote gòl, se sa y ap rete tann. Anbyen, pou nou rive sou Ayiti an, fòk nou di ke ekip sa li te genyen nan tèt li mesye Antoine Tassy. Mesye Antoine Tassy se te antrenè a dan le tan, misye te nan tèt ekip la depi dan lane 1965 e misye rive fè gwo batay sa, li mennen Ayiti nan mondyal 1974 la ki te yon fèt e yon jwa pou tout grenadye ble e wouj yo. Yo te vrèman kontan pou yo te wè kokennchenn e patisipasyon Ayiti a se te yon fyète pou yo menm li ye. E li te gen kòm coach adjwen an ki se te mesye René Vertus. Donk sa se te adjwen Antoine Tassy. Bon, an nou wè egzakteman ansanm avè m moun ke, ebyen, mesye a li menm li te rele, asavwa seleksyonè a, li te rele Emmanuel Sanon, ke tout moun renmen di Manno Sanon. Misye te rele egzakteman Wilner Nazaire, ki se kapitèn ekip sa a dan le tan, Ernst Jean Joseph, Philippe Vob, Roger Sainvil, Henry Francillon, e ki se ekselan gardyen, n ap fini sou li kanmenm, piske li enpòtan pou nou, se youn nan moun ke nou pral chita sou li ansanm avèk ou, e nan kokennchenn edisyon sa a. Pou n pousuiv pou pi devan, nou kapab di li te genyen Eddy Antoine, Wilfried Louis, Serge Ducoste, Wilner Piquant, Joseph Marion Léandre, Pierre Bayonne, alyas Ti Pyè Bayonne, ke tout moun te renmen repete souvan, lè y ap di Pyè Bayonne, yo toujou di Ti Pyè Bayonne, e Jean Claude Désir, Gérard Joseph, Jean Hébert Faustin, Guy François, Serge Racine, Guy Sainvil, Claude Barthelmy, Fritz Léandre e Fritz André, Arsène Auguste. Donk se tout mesye sa yo, Antoine Tassy li menm, li te rele pou al jwe mondyal sa pou ekip ayisyèn nan. Avan menm ke nou fini, fòk nou di ke 2 prensipal ewo ke nou te genyen anndan mondyal sa pou ekip ayisyèn nan, se te pòtyè a Henry Francillon e atakan nou an ki se te Manno Sanon ki te vrèman make ekselan gòl sa a anfas Litali e aprè yon pas ki fini e m kapab di fèt pa Philippe Vob. Ebyen misye li te al konkli balon an anndan filè ekip Litali a aprè l fin mete do dinozò atè ki te yon pòtye ki te fè yon pakèt tan li pat pran gòl. E fòk nou di ke bagay sa te mete nou vrèman dan listwa e ki pèmèt Ayiti li menm yo pa jamè, jamè, jamè bliye ebyen prezans li nan ane koup di mond sa li menm ke li te fèt la. Madam, mesye, se yon reyèl plezi pou ke nou menm nou te ansanm avèk ou e sou chanèl Lyon an, jan ke nou pap janm sispann di sa, tout sòs youn, chanèl mechan, move, chanèl la fèt tou granmoun, fòm diw byen l fèt tou granmoun. E kanta pou nou menm, nou lage pye nou, e randevou a se pou yon pwochen videyo. Tchaw tchaw!